Piyon Pwodiksyon. Yeah, ok. Ou prèske rive? Ou poko pran moto? Ebyen, ok. Ok? Yeah, m ap wè w semèn pwochèn. Sa k pase misye la? Yo, sa k pase w menm? Sa w genyen nèg? Ou fou menm. Kot matant? Madanm nan dòmi. Chita monchè, chita. Sa k pase w menm? Di m, di m, w ap leve kouri menm. Chita granmoun. Chita men di m. Yo chita menm. Yeah, ok. Yo. M gen nan bòlèt. Kisa? Bòlèt ou di wi. Ah monchè, monchè. Madanm nan dòmi menm, l ap dòmi. 50 000 dola. Ooh manman! Nou rich, nou rich, nou rich. Kote kòb la menm? An sa m di la mesye? Depi nou rich. E mwen m dwe fè kòb la, e pa ou non granmoun. 50 000 dola nan bòlèt. Sa vle di kòb ou e pa kòb mwen? Yo! Bon, yo, ban m yon konsèy men. M vle fè biznis avè l, men m pap ka antre la ak kòb la non papa. Ou konn matant mwen se kretyèn men. Ok, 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 ok. Men, m vle fè biznis ak kòb la. Bèl ide, bèl ide, bèl ide, bèl ide, bèl ide. Yo. Sa n ap fè, sa n ap fè? Sa m ap fè men, se yon konsèy m vin mande w. Sa w manyen avè w la, René? Se kisa m di w? Se yon bòlèt m genyen. M pap ka antre la ak kòb la menm paske matant mwen bay, li toujou bay legliz li ap jere. Ebyen, ann chèche yon ide menn. Sa m ta fè la menm? Talè, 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 talè. Tout gen bòlèt menn. Ok, m gon ide. Ann mete l labank menn. Men mi kòb mwen labank. Men kisa w vle n fè menm? Yo, lè w mete yon kòb labank menn, bon zotobre yo se biznis yo fè avèk kòb mwen, y ap grandi biznis yo, men m ap rete pi pòv. Yo granmoun nan, m bezwen moun serye m bay kenbe kòb mwen. Wè, m ap bay yon nèg serye kenbe kòb la granmoun nan, epi lè m ka pran l lan. Men tann, tann frè m. Wi, m ap. Ou di w ap bon moun serye kenbe kòb la. Ok, e si moun sa tonbe mouri, nou pèdi kòb la? Monchè, monchè, l ap di m kote m mete kòb la papa. M p ap antre ak kòb la pou m mete. M p ap antre ak kòb la nan biwo a. Men m di w an nou chèche yon ide men. 50 000 dola m mete ladan. M p ap mete labank granmoun. Bon, si se labank m pito al nan tout bwa 2 mi aswè a m gaspiye kòb la menm. Yo, ede m jwenn yon moun serye pou bay kenbe kòb la granmoun. Ok, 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 ok. Bezwen yon moun serye. Talè, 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 talè. Yo, m gon ide menn. Ban m kenbe kòb la menn. Sa k pase misye la? Yo. Yo, trap! Gad on tenten mesye, sa k pase misye la menn? Epa misye pa bat. Yo, Rosie, Rosie! Wi! Rosie! Wi! Vin avè yon ti dlo pou mwen silvouplè. Lè sa pou kisa? Gad on tenten. Fè vit, fè vit, fè vit! Wi! Gad on tenten. Oh, sa l. Ne? Mwen li ta tonbe la, m pa konn sa l gen la non. Konsa mwen rele mwen tonbe, m pa konn sa misye gen. Mwen vin nan kay matant mwen an. Tenten. Ne? Rosie. E sa te al te ye? E sa te pase w la nèg? Yo, ou anfòm menn? Ye, m anfòm. Ou rilaks ou la, ou poze. M anfòm, m anfòm. Ebyen, ok. On kriz kadyak. On kriz loto, monchè. Yo, nou pa gen pou nou pèdi, nou pa ka nan tonbe leve menn. Sa jan m di w la menn, ban m kenbe kòb la. Ki kòb? De ki kòb l ap pale la menm? Ki 50 000 dola? 50 000 dola! E konbyen w di l ap ban m ladan? Ah cheri, talè, talè, talè. Yo, nou pa gen tan pou nou pèdi non men, nou pa ka nan tonbe leve men. Ok, ok, chita. Chita pou nou pale men. Konbyen kòb m ap gen nan 50 000 dola sa a? Sa w gen la nèg? Ou te nan tonbe leve, tonbe leve, yon kòb n ap planifye men nou konn sa n ap fè ak kòb la. On maladi m fè depi lontan wi granmoun, on kriz kadyak m di w. Yo, ou konn sa k pase? Ban m kenbe. Non, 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 non. Ann chita pou nou pale. Non, ou pa ka pa tonbe konsa. Konbyen kòb, kot kòb pa m? Konbyen kòb? Ah, poze, poze, fò m gen kòb nan pa m nan. Atè a m fon ti kouche, m ap fon ti kabicha. Oh, oh. Gen lè m ap pale, m di m fè 52 mil dola nan bòlèt, misye kwè se verite. Non, Jean, men sa pa tonbe non, e dlo m nan, e dlo m nan ou fin gaspiye a, m p ap touche pou li. Ou pa konn fè rèv ou menm. E w ap lonje men w fin pran l. Ou sou kou m. A bouzen. Ou sou kou m sou menm. Wè, w ap remèt mwen dlo a, wi, w ap remèt mwen li. Men se pa mwen non. W ap remèt mwen dlo a, Len. No, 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 mesye. M panse m fin bon sou misye, wi. Mwen. M pa fin prepare pou m al kraze, mesye.